Mezanmi, nou nan dènye jou a, e mwen kontan kapab pataje avèk nou jodi 27 jiyè 2025 sa a, e yon bagay ke mwen regrèt ke mwen te aprann twò ta. Pou 27 jiyè a, dènye jou nan challenge lan 7 sou 7 la, e se ke mwen regrèt ke mwen te aprann twò ta ke mwen pa t dwe pèfeksyonis. Mwen kwè gen anpil bagay ke mwen te ka reyalize si m pa t atann ke m dwe gen tout bagay prè oubyen ke mwen vle ke toutan bagay la pa prè m p ap lage l oubyen toutan m pa gen tout eleman yo mwen p ap lanse. E sa ban m anpil pwoblèm nan bagay ke m ta vle fè. Ou konprann ke mwen ap kenbe sa, m pa ka lage l paske fò tout bagay a 100%. E nan vi an, tout bagay pa souvan a 100% vrèman. M p ap souvan gen tout bagay mwen bezwen pou mwen fè yon bagay pou m kòmanse. Donk, pou ou menm k ap tande, m ankouraje w, wi, ou kapab, ou dwe yon moun ki ap batay pou tout sa w ap fè, ou fè l byen. M ta di pi bon fason ou ta ka fè li a, men li pa oblije a 100%. Ou konprann, gen etap ou ka lanse, epi o kou de wout, oubyen pandan w ap vanse, ou chanje, ou amelyore, amelyore. Donk, tout sa w ap fè pa ka pafè a 100% vrèman. Donk, se sa mwen vin aprann, e se vre m te aprann li yon ti jan ta, men mwen kontan ke m aprann li. Donk, mèsi anpil, mezanmi, pou nou menm ki t ap swiv challenge la. M te fè l 7 jou sèlman pou semèn nan. M espere ke nou anfòm e pase bon fen mwa jiyè, epi out la pral antre la, epi pa bliye aktivite The Young Show a. Sa a nou pa ka rate l, mezanmi. Anpil lanmou.